Bonjou, bonswa. Sa depan de lè nap gade videyo sa. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl lan, pa bliye peze klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn lòt videyo nap lage sou platfòm nan. Sa se yon bèl istwa, yon jenòm ki rantre nan yon restoran ak madanm li. Ann swiv avèk mwen. Nòmalman li pako chita, zye l gentan tonbe sou yon ti dam. La li sanse vin yon fason li imilye madanm li. La li gentan ap tire ti bo bay sexy an, e sexy an tou fè ti babay pou li. Ok, se la nou pral gade kòman sa pral pase. Dam lan chita yon fason, li pa konprann sa k ap fèt lan. Jenòm nan still toujou ap fè sin avèk sexy an. Se la nou wè yon lòt mesye k ap parèt. Epi jenòm lan pran men mesye an, li mete l nan men madanm li. Li mete l nan men madanm li, epi li di l, tann mwen la, m ap vini. Ankò, li redi l ankò, nou mèt tann mwen la. Epi li travèse l al kot sexy an. Li rive kot sexy an, li di l, èske m kapab chita? Sexy an di, wi, ou kapab chita. Ok, an nou swiv ansanm avèk mwen. Se la mesye a ap di dam lan, sa k pase? M pa konprann. M wè mesye a nèk wè m, li pa rekonèt mwen, li pran men m, li mete nan men w. Sa k pase menm? Esplike m byen. Dam lan di, m pa konprann tou non, paske se mari m li ye, mwen mache ansanm avèk li. Mwen wè l zye l tonbe sou yon lòt ti dam, ta sanble li pi anfòm ke mwen. Epi mesye a di, ok, tann mwen la, mwen pral fè yon kòmand. Daprè ou menm, kisa w panse? Èske sexy an pi anfòm ke madanm mesye an vrèman? Jan n ap gade la, men ni. Ok, jenòm lan k ap pale ak sexy an, li di, a madanm mwen, mwen pa, li pa nan panse m ankò. Ou wè kounya la, se sèl ou menm mwen wè devan zye m. Sexy an di, m pa konprann, men w fè kwè m ou pa rekonèt mwen, ou pa konn kiyès mwen ye. Jenòm lan di, non, depi m wè w lan sèlman, kè m bat pou ou, m pa bezwen konn kiyès ou ye. L ap mete l yon fason pou l prezante l. Non pa m se Karang. Mwen kontan rekonèt ou jodi an. Ti dam lan di, mwen se Trini, anchante Karang. Epi jenòm lan kontinye ap pale, l ap di kòman l renmen l. Sa ka rive li etone w vrèman. Ti dam lan di, mwen menm, men ou mache ansanm avèk tout madanm ou. Misye ap di madanm lan, sa k pase menm? Eksplike m non. Mwen pa konprann sa mari w fè an. Dam lan di, mwen pa konprann tou. Jis mwen mache ansanm avèk li, li mennen m la, epi li nèk pran men m li mete nan men w. Sof manke a mwen menm, li pa t bezwen m vrèman. Se sa m mete nan tèt mwen. Mesye an di, nòmalman, se pa sa mwen te swete non. Dam lan di, non, mwen menm mwen pa t rann kont sa tou. Se fason l fè l lan, epi mesye ap gade yo lòt bò a. Dam lan toujou ap pale ak mesye an pou jan ke l te ye. Mesye an di, ok, m konprann. La n ap gade yo de an ki lòt bò a. Jenòm nan bliye si l te mache avèk madanm li. Ti dam lan rive nan moman pou l ale, yo leve. Men jenòm lan mete nan tèt li l ap tou akonpanye l pou l ale lakay li. Lè l gade, li wè se yon moun pye kanbya. Li rale men l, epi li di l ale, ale. Li tire nimewo telefòn ti dam lan te ba li an dèyè l. Epi li kanpe, l ap reflechi. Se la li avanse sou tab lan kote l te kite madanm li an. La li rive sou tab la, li di mesye a, leve, leve. Mesye a di, kòman sa? Dam lan di, kòman pou l leve an? An, se konsa w konprann li? Ou mache ansanm avèk mwen etanke madanm ou, ou kite m, ou mete men m nan men mesye a, ou kite m sou tab lan, w al jwenn yon lòt moun, ou pa menm achte yon sachè dlo ban mwen, epi kounye a la ou panse m ap kite l leve, kòm se li menm ou te raplase nan plas ou pou mari m, ebyen pa gen pwoblèm. Kòm ou parèt la, se sa nou t ap manje, se sa l t achte mwen, men rès zo yo, ou mèt rete ansanm avèk yo. Sa ke ou te ban mwen an, mwen menm m al ansanm avèk li. Ou menm ou mèt rete ansanm avèk asyèt la. Epi jenòm nan rete, l ap gade yo ki prale. Li kenbe vyann nan la, l ap gade. Kijan madanm li ap deplase ak mesye an. N ap gade jan l kanpe sou tab lan, l ap fè vizyon kote l te pran men madanm li l te mete nan men mesye an. Li di, nou mèt rete la, m ap vini. M ap vini wi, n ap gade. Se la li kanpe sou tab la li friz, li depoze vyann nan la. Se la nou wè madanm li ap soti ak mesye an, li parèt nan pòt lan. Waw! Daprè ou menm, vin bay opinyon pa w. Pa bliye abòne, pataje, like, yon fason ou kapab ede nou ak sipò pa w. Pa bliye ekri sa w panse a nan yon kòmantè.